Gen yon solèy la. Kijan nou ye solèy sa? Solèy la nan zye. Solèy la fè m pa wè. M pa ka wè. Èske nou wè m? Talè m pral chanje pozisyon wi genlè. M pral chanje pozisyon. Solèy la fè nou pa ka wè m. Epi men yon moun nan pòt la. Ok, m pi bon la, m pi bon la. M pi wè klè kounya. Bonjou, bonswa tout moun. Yè mwen te poste yon flyer de biznis mwen, Unique Lucious. E se yon event m ap fè pou yon website ke m pral sòti avèk li. Men sa k pi enpòtan mwen vin pale nan videyo sa, se kapasite moun fèt sa ap gen ladan l. Ok, nou konnen akoz de kowona, gouvènman an pa vle anpil moun rankontre. Fò nou ka kenbe yon distans sosyal. So, e fèt la pa ka gen anpil moun. Ok, nou gen yon minimòm moun n ap genyen. Ki ve di, lè m mete 50 dola, tout moun ki Cash App mwen oubyen ki Zelle mwen 50 dola, m ap mete non w nan lis. Arive yon moman, lè m fin jwenn tout moun ke mwen sipoze genyen, m ap fèmen envitasyon sa. Ok? Ki vle di nou gen yon deadline. Ou menm ki ta renmen sipòte m, ou menm ki ta renmen la pou ki vin ban m lanmou avèk sipò, fè sa pli vit ke posib. Cash App mwen 50 dola w la oubyen Zelle la pou w ka nan lis la. Paske mwen gen yon deadline. M ta swete nou konprann. E ou menm tou k ap plenyen poukisa madam KPS fè fèt lan 50 dola. Ban m di w. Mwen gen modèl pou m peye. Kòm nou ka wè nan flyer a, fèt la fèt nan Kache Restoran, e pa lakay mwen. Ki vle di nou gon plas, nou gon DJ, nou gen modèl pou nou jere. Ou menm k ap plenyen, chita lakay ou. Ou menm ki vle vin ban m sipò a, voye 50 dola pa w la pou m ajoute non nan. Wi, voye 50 dola pa w la pou m ajoute non nan lis lan, ok? Paske fèt lan e pa anivèsè mwen, se biznis, ok? Kounye a n ap pale de biznis. Biznis ki vle di moun nan fè depans, li gen kòb li ta sipoze rantre. E ou te mèt kwè m, fèt sa p ap fè m rantre kòb depans ke m ap fè. Men, e pa sa n ap diskite la, ok? Mwen jis vle fè yon bagay pou ki fè kè m kontan epi pou ki fè fanatik Madam KPS yo kontan, ok? Ou menm ki fè pati team Madam KPS la, m konnen sa p ap deranje w pou sipòte m avèk 50 dola. So, 20 desanm, m ap tann tout moun nan Kache Restoran, 6 è PM. Paske showtime nan ap kòmanse a 7 è, nou pa vle pa wè lè medam yo ap rantre. Ok? M ap tann ou 20 desanm nan Kache Restoran. Ok? Ciao. Unique Lucious li ye. Li pa lòt. December the 20th, I will be launching my website party at Cache Restaurant. If you would like to support me, please Cash App or Zelle me your $50 so your name can add on my list. If you feel like this is too much for you to pay, it's fine. Stay home. Okay? Remember, I have models to pay. I have my DJ. I have the place. So it couldn't be no other way. If you feel like $50 is too much for you to support me, stay home. Stop complaining. I'll see you December the 20th at Kashi Restaurant. Come support Unique Licious. Oh my God, I forgot to mention, for $50, including food and drinks. Okay? So come eat some good Haitian food. Okay? Griyo, bannann peze, e griyo. Who don't know griyo? Fried plantain, akra. Come eat some good food. Send me your $50. Ah, Uniquelicious. Mwen t ap bliye mansyone ke pou 50 dola la, w ap manje, w ap bwè, bon ti bannann peze, bon ti akra, e bon, m pa bezwen mansyone. Nou deja konn bagay yo, nou konnen Madam KPS gon jan l fè, li gon jan l fè afè l, ok? So, ou menm ki p ap la, avèk regrè. If you're not gonna be there, too bad for you. You're gonna miss out. E ou menm k ap la tou, it's gonna go down. If you're gonna be there, you know it's gonna go down. December the 20th. See you there. Be there or be square. Sa k pral gen la?